Byenveni nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a nou pral prepare yon ti trètman pou nou kapab nouri, idrate avè rekonstri cheve nou. Nou gentan wè youn nan engredyan ke n ap itilize se lalwa pou nou kapab idrate cheve nou. Lalwa sa a m te gentan mete l nan dlo pou yon jou ok. Aprè sa m te lave l, m koupe l ti bout aprè sa m mete l nan dlo pou l ka jete toksin li gen an pou l pa ba l gratèl oubyen alèji. Kisa n ap fè pou nou kapab prepare trètman sa a? N ap pran jèl lalwa a, ok. Se sa m ap fè la. Aprè sa, n ap pran jèl la avè yon kiyè oubyen avè yon kouto jan ou kapab fè l konsa. Men sonje lè w ap itilize lalwa a, ou dwa mete l fè yon jou nan dlo. Kounye la n ap pran jèl lalwa sa. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m ap di w abòne, aktive ti klòch la, pa neglije fè sa paske nan chanèl sa w ap jwenn bon jan de trètman pou kapab ba cheve w swen e fè cheve w grandi. M ap pran jèl lalwa, nou gentan wè kòman m ap pran li, pa premye fwa nou wè m ap fè videyo ap itilize lalwa, ok, nou wè m pran kristal la. Apre sa nou gen lòt engredyan nou pral itilize ankò. N ap itilize zaboka. Nou konnen zaboka l ap idrate, l ap nouri paske zaboka a gen lwil e konsa l gen anpil lòt benefis pou cheve. L ap ède w anpil si w gen cheve w ki sèk, k ap kase, l ap idrate l e konsa l ap nouri l. Apre sa, n ap itilize yon ti moso bannann ke mwen te gen la ki gentan mi anpil, n ap mete l ladan. Bannann nan ap idrate cheve a, l ap fè cheve a swa. Konsa n ap itilize ze. Paske mwen di nou se yon trètman idratan pwoteyin n ap fè, ok. Trètman sa l ap ède w anpil ou menm ki gen cheve fèb powosite, cheve powosite demi oubyen fòt powosite, paske nou wè engredyan ki genyen se engredyan idratan ansanm avè pwoteyin, pwoteyin nan ap rekonstri cheve nou. Pwoteyin sa li menm nan ze a li bon pou moun ki gen cheve ki sèk anpil. Ou menm ki gen fòt powosite oubyen ki gen pèmanant, ou ka toujou itilize l paske li rete cheve sa yo byen anpil. E menm lè w gen lòt tip cheve yo l ap ède w paske nou wè li gen engredyan ki pou nouri, idrate cheve yo. Nou wè mwen blende tout engredyan sa yo ansanm, apre sa n ap koule l, nou pase l nan yon ti twal fen pou nou kapab retire pay ginen, pay lalwa ansanm avèk ti pay ki zaboka a kite. Nou konnen ze a li menm li pa gen pay, men fò nou ka toujou koule l pou lòt engredyan yo. Nou gentan wè trètman sa se yon trètman ki lejè anpil akoz nou konnen lalwa a li menm se yon dlo li ye, se yon jèl. Ze a menm gen menm teksti e lalwa a gen menm teksti ki tankou son jèl, ok. Nou gentan wè kantite ka. Sa se yon kantite egzakteman pou cheve m paske nou konnen kounye a cheve m pa long paske mwen te koupe l, ebyen m ap di nou se sa m te vin avè l pou nou.